M t ap pale a yon ti pitit la, man, li pran devan ti demwazèl la, man, li vin lage bebe a nan men m nan lari a la. Ah non, si w wè sa w fè yon bagay ki mal, man. Ou pa ka kite madanm ou pou w ap soti al koze ak lòt fanm, monchè, ou konnen ou gen madanm ou pa Ah, bay vag bwòdè, bay vag non, man. Ale kote w prale a, non mèt ale frè m. Mèsi. Non. Ou mèt ale frè m. Pa gen pwoblèm. Ya. Kontinye kenbe pitit ou. Pa gen pwoblèm non. Fò m soti kite kay sa pou Sadrack wi paske m pa kapab. Sa paske m pral kot manman m, bagay sa twò rèd pou mwen. Fòk m. Kote w pral la Manmi? Cheri kote w pral la? Pa mande m koze, kòman w fè ap mande m kote m prale? Kote w prale? Kote w pral la? Sa k pase la? Tann mwen pale silvouplè. Tann mwen Manmi. Pa di m sa w ap di m nan non. M pa gen tan a pèdi non. E kote w pral la cheri? M pral lakay manman m Sadrack. Kòman w pral lakay manman w nan? E bebe a sa k ap jere l avè m? Sa k ap jere l avè w ak fanm nou t ap pale a? Ah cheri non ou pa ka fè l konsa cheri, ou pa ka kite m nan kay la. Bebe a sa k ap jere bebe a? De tout fason kenbe bebe w al pran fi a pou jere w a bebe w. Non cheri, non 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 non. Sa m di w m p ap fè sa pou ou. Non cheri m di w non cheri ann ale ann ale. Non m di w m p ap fè sa. Ann ale cheri. Lage m tande monchè lage m. M di m p ap rete m p ap rete ap fòse m rete m di m p ap rete. Oh Bondye, kwè m ap jwenn manman m la? Se pa Maniz mwen wè la k ap vin la? Sista? Mwen anfòm sista, ki bò w pral la ak valiz sa? M pa ka fin esplike w menm non. Sadrack m jwenn avè m. Men bon, m jis kite kay la pou li. Li a tout bebe a. Tèt chaje sista, men manmi m pa la non. Kot l ale? Manmi m al andeyò. Ala m pral gen yon chèz pou m chita pou m pale. M di ok sista. Men chèz wi sista. Ay. Sista, ekout, m pa ka pa esplike w bagay sa yo menm non. Fò m di w, paske jan Sadrack ap aji avè m nan, m pa renmen l. M kite pitit la nan men l, m pa konn kòman l ap pase ak kòman l p ap pase. E kounye a kilè mwen menm ap vini? Bon, mwen pa konnen paske mwen pa pale ansanm avè l. Sa Manis fè m la jodi a mesye? Bon m ap travay bebe sa jodi a wi. Se ban m rele Manis paske m pa ka jere bebe pou kont mwen vre. Telefòn nan sone wi sista. Li menm k ap rele m la. Bon m tande sa l ap di m se pa vre? Alo. Alo cheri kòman w ye menm? Depi lè w ale a bebe la e kriye l ap kriye sèlman. M pa ka fè anyen. Sa vle di fò w ka retounen pou nou kapab jere bebe paske ou konnen e mwen k pou fè manje, e mwen k pou lave, mwen k pou pase, mwen k pou fè tout bagay. Dayè m ka konprann ke m te fè yon erè, men fò w oblije retounen pou nou ka jere bebe paske ou konnen anpil timoun gaspiye konsa paske yo pa jwenn prezans manman yo ak prezans papa yo. Se vre ke m te fè yon erè, Men w ka jis padone m jis pou nou ka jere avni pitit la. Dakò cheri? M pa m konnen m te di w konsa pi bon w rele m. Kisa w bezwen nan mwen? Daryè m kite pitit ou avèk fanm nan m te wè w la pou w ap pale ansanm avè l. Pitit ou an remèt li l pou l okipe l. M pa konn poukisa w ap rele m non. Sa w bezwen nan mwen? E pa sa non. E nimewo a w te konnen. M pral chanje l ousinon m ap bloke w pou w pa janm rele m ankò. Bliye m! Li rakwoche telefòn nan, l al fè wout li. Antrave. Fò m mennen bebe, fò m mennen bebe bay manman l monchè. Bebe bay manman l. Wi. Kòman w ye menm? Mwen anfòm frè m. Sa va? Men chèz ou frè m. Ah ok, mèsi. Ban m kenbe bebe pou ou. Ok. Mèsi. Kòman lòt moun yo ye menm? Tout moun anfòm. M al rele Mani pou ou. Silvouplè. Mande pou ou frè m ki kite bebe a ba ou. Oh, kisa? Non. Ebyen ok. M ap vini, di m ap vini. M ta fè ti sa ou mèt ale, di m ap vini. Bonswa. Salut, kòman w ye menm? Mwen la, sa w vin fè la? Bon, m santi m bouke a bebe, m te oblije mennen bebe ba ou paske M santi m fatige amò. Vin chita non pou nou pale, madanm. Chita, sa w pral di avè m? Vin chita. Vin, vin fè yon ti chita, madanm. M ap chita pa manyen m. M ap chita pa manyen m. Zanmi m ye? W ap vin di m chita. E si m vle chita, wi, m pa gen jij m chita. Silvouplè, cheri. M ap chita pou m tande sa w ap di mwen m pa gen jij non, w ap vin di m chita chita. Men mwen, vin pale non. Ban m di w yon bagay, anpil timoun echwe nan sans sa a, akoz paran yo pa ansanm pou fè edikasyon yo, avni yo rive gaspiye. Men m vin santi kòmsi si m pa viv ansanm avè w, lavi pitit mwen l ap pase mal. Se rezon sa a m oblije fè tout dilijans pou m rejwenn ou, jis pou nou antann nou pou nou kapab jere bebe. Sa vle di, kèlkeswa pèn m ta sipoze peye, m pa gen pwoblèm, jis m ta renmen wè lavi pitit mwen an li pase byen. Sa w di nan pa enterese m. M kapab mwen avè w epi gade sa w remèt mwen. Gade sa w remèt mwen. Cheri, m deja di w m konsyan. Menm si m merite peye yon pèn, m pa gen pwoblèm, jis m vle ke lavi pitit mwen an li byen pase. M di ok, pa gen pwoblèm non, sa w vle m fè pou ou la? Bon, sa e ou k pral konnen, paske sa e nan ou menm li ye, paske mwen m gentan konsyan ke m koupab. Si w wè se baton m merite, kèlkeswa sa w wè m merite kòm pèn nan, m prè pou m sibi l, jis pou pitit mwen an ka gen yon bon avni. Ebyen m pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Baton m ap ba w. M ap ba w baton. W ap ban m baton? Wi, baton. Non, pa gen pwoblèm. Kòmanse mete w ajenou pou m ba w baton, men dèyè baton l ap vin pou m jwenn ou ajenou. Pa gen pwoblèm. M ap ba w 15 a sa osinon 20, 25. Konbyen w ka pran? M gentan prè, si e pou avni pitit mwen an, pou m sibi nenpòt sa w vle m sibi a. Manje bouda w sou moun. M ap fè nou kite. Afa kite! Afa moun! Oh! Oh, sa k gen la mezanmi? Oh sista, m pa ka pa bat li, paske se li menm ki di m mèt fè nenpòt sa m vle avè l, pou sa l fè an mwen menm m ap ba l baton sista. Men sista, li konsyan ou mèt fè pa l, li konsyan. Ou gen chans. Ou gen chans. Bibo. Mechanste jis kriz pranm nigga. Jonathan Canis. Sa tris, tris, tris pou pran bon moun nan men w epi pou kite l ale. Lanmou mande sakrifis, fis, fis pou pran bon moun nan men w epi pou kite l ale. Mwen pa gen pwoblèm tout moun ka fè erè men se pa tout bagay ke moun nan ap dakò.